Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Yon gran salitasyon pou tout moun ki pran inisyativ ke pou yo kapab kòmanse kou pòtigè sa ansanm avè nou, ki se nouvo elèv nou yo alò. E jodi an ke nou genyen dezyèm klas nou an, dezyèm edisyon an ki pral sòti, kote ke nou pral aprann salye moun an pòtigè. E n ap mande ou menm ki poko fè sa, eseye al abòne avèk paj lan, pataje avèk fanmi w, zanmi w, pou yo kapab jwenn nou tou, paske gen anpil moun ki ta renmen pale lang nan, men ki pa jwenn posibilite sa. Men sa k fè nou pran inisyativ sa jodi an pou nou kapab fè klas sa pou ou. Ebyen, jodi an la, nou pral aprann, jan m di nou an, kòm nan semèn pase nou te aprann kòman yo alfabè yo an pòtigè, men jodi an nou pral aprann kòman yo salye moun an pòtigè. Ebyen nou p ap rete pou n pale twòp, ou menm ki poko fè sa, eseye al abòne, pataje epi kite yon like pou nou si w renmen travay k ap fèt lan. Epi kòmante tou si toutfwa w genyen yon difikilte, konsa tou nou gen yon gwoup Telegram ke nou kreye, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa, ou kapab antre patisipe nan gwoup sa, si toutfwa w gen yon dout ou ta renmen poze yon kesyon, ou kapab antre nan gwoup sa ke n ap di w byenveni. Ebyen nou p ap rete twò long, nou prale dirèkteman nan sijè prensipal lan, ann al aprann kòman yo salye moun an pòtigè. Ebyen, nan tout lang, tankou franse, genyen de sòt de salitasyon, ki se yon salitasyon fòmèl e se yon salitasyon enfòmèl. Ebyen, ki pa twò diferan tou nan lang pòtigè a, kote nou gen de sòt de salitasyon, yon salitasyon fòmèl, yon salitasyon enfòmèl. Ebyen, ann ale touswit avè m pou nou wè kòman salitasyon fòmèl yo ye an pòtigè. Anvan menm ke nou wè salitasyon fòmèl yo an pòtigè, kòman yo di salitasyon an pòtigè? Ebyen, salitasyon an pòtigè se cumprimentos. Cumprimentos, ki se salitasyon. Cumprimentos, ki se salitasyon. Ebyen, si w vle repete ansanm avèk mwen pou kapab gen abitid lan pou konprann kòman mo a di vrèman, ebyen, m ap repete pou ou epi w ap repete aprè mwen. Cumprimentos. Trè byen, ki se salitasyon. Ebyen, ann al salitasyon fòmèl yo touswit ansanm avèk mwen an pòtigè. Ebyen, salitasyon fòmèl yo, nou bon, kòm nou tout konnen l deja, salitasyon fòmèl, kilè yo itilize yon salitasyon fòmèl e kilè yo itilize yon salitasyon enfòmèl? Ebyen, salitasyon fòmèl, se lè ke w rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa oubyen yon siperyè, oubyen yon moun ke ou pa gen yon amitye ansanm avèk moun sa. Ou itilize yon salitasyon fòmèl pou salye moun sa. Ebyen, an pòtigè, pou itilize salitasyon fòmèl yo, se kijan yo ye? Ann al repete ansanm avèk mwen pou nou wè kòman yo salye moun fòmèlman an pòtigè. Ebyen, ann ale pou sijè nou kounye a la, rapid rapid. Premye mo pou salye yon moun an pòtigè, w ap di, le maten ou rankontre avèk moun nan, w ap di moun nan, Bom dia. Bom dia, ki se bonjou. Bom dia. Repete ansanm avèk mwen. Bom dia. Trè byen. Ki se bonjou. Oubyen nan aprèmidi, ou rankontre avèk moun nan, ou di boa tarde. Boa tarde. Repete ansanm avèk nou. Boa tarde. Trè byen. Ebyen, oke. Boa tarde a li menm, se li menm nou itilize pou bonswa pafwa, nou menm lè n ap salye yon moun. Lè w rankontre yon moun 2 zè, 3 zè, 4 è nan aprèmidi, ou di moun nan bonswa. Epi, an pòtigè, yo pa di moun nan bonswa, yo di moun nan boa tarde, ki se bon aprèmidi. Ebyen, bonswa a, an pòtigè, yo itilize l nannuit. Lè w rankontre avèk moun nan nannuit, ou di moun nan boa noite. Boa noite, ki se bòn nwi. Boa noite. Nou menm Ayisyen, nou gen sistèm sa vrèman. Lè w rankontre moun avèk 2 zè, 3 zè, 4 è nan aprèmidi, ou di moun nan bonswa. E an pòtigè ki vrèman diferan, ou pa di moun nan bonswa, ou di moun nan bòn aprèmidi. Ebyen, ou di moun nan boa tarde. Kounye a lè w rankontre moun nan vè 7 è, 9 è, 8 è di swa, ou di moun nan boa noite. Repete ansanm avèk nou, boa noite. Trè byen. ki se bòn nwi. Ebyen, tousuit nou pral wè kòman yo di moun nan kijan ou ye, ki se yon salitasyon fòmèl. Como está? Como está? Kijan ou ye? Repete ansanm avèk nou. Como está? Trè byen. Kijan ou ye? Como vai? Como vai, ki se ankò, kijan ou ye? Men o pòtigè, sitou o Brezil, lè w ap itilize salitasyon fòmèl sa a, lè w di como vai, yo souvan akonpaye l avèk senhor oubyen senhora, jis pou l pa rete twò vag. Ebyen, w ap jwenn yon moun pou la premyè fwa, w ap salye moun sa a, ou kapab di moun nan, Como vai o senhor? Como vai o senhor? Kijan ou ye mesye? Ebyen, kòm n ap gade l la, senhor, ki vle di mesye. Como vai o senhor? Como vai o senhor? Kijan ou ye mesye? Como vai a senhora? Como vai a senhora? Senhora ki se madam. Como vai a senhora? Kijan ou ye, madam? Ebyen, ann al repete trè rapid ankò pou nou wè kòman salitasyon fòmèl yo te ye. M ap repete yon fwa, ou menm w ap repete aprè m. Bom dia. Trè byen. Boa tarde. Trè byen. Boa noite. Trè byen. Como está? Como está? Trè byen. Como vai o senhor? Trè byen. Como vai a senhora? Trè byen. Ebyen, kounye a, trè rapid, nou pral wè kòman salitasyon enfòmèl yo ye an pòtigè. An pòtigè, salitasyon fòmèl yo, ki pa trè diferan pa rapò avèk lòt lang yo, salitasyon fòmèl pou itilize l se pou yon moun ou gen yon amitye ansanm avè l, yon kamarad de klas oubyen yon kòlèg de travay, ke yon moun ou gen yon amitye avèk moun sa, ou kapab itilize yon salitasyon enfòmèl pou moun sa, yon moun ki ou abitye ansanm avè l. Oke? Ebyen, tousuit ou rankontre avèk moun sa, ou kapab di moun nan, Oi. Repete ansanm avèk nou. Oi. Trè byen. Ebyen, oi lan ki vle di sali. Oi, ki vle di sali. Olá. Olá. Ki se toujou olá. E aí? E aí? Repete ansanm avèk nou. E aí? Trè byen. Ki vle di, sa k ap fèt? E aí? Sa k ap fèt? Oubyen w di moun nan, fala aí. Fala aí. Fala aí. Ki se toujou, sa k ap di? Oke, repete ansanm avèk nou. Fala aí. Sa k ap di? Oke. Oubyen tou, ou kapab di moun nan, opa. Opa, ki vle di ye. Sa se yon sitiyasyon enfòmèl. Si yon moun, si w pa abitye yon moun, ou pa ka rankontre avèk yon moun pou di moun nan ye. Fò w gen yon amitye ansanm avèk moun sa. Ebyen, si w gen amitye ansanm ak moun nan, ou rankontre avè l, yon zanmi, yon kòlèg de travay, yon kòlèg de klas, ou kapab di moun nan opa, ki vle di ye. Oke? Oubyen tou, ou kapab di moun sa, beleza. Beleza, ki vle di anfòm. Repete ansanm avèk nou. Beleza. Trè byen. Ki vle di nou anfòm. Oubyen di moun nan, tudo bem. Tudo bem. Ki vle di ou byen. Repete ansanm avèk nou. Tudo bem. Atansyon! Tudo bem nan, li se yon salitasyon enfòmèl, se lè w itilize l sèlman senp konsa. Lè w di moun nan, ou rankontre avèk yon moun pou la premye fwa, ou di moun nan tudo bem, sa se yon salitasyon enfòmèl. Men, si toutfwa w akonpaye l avèk bom dia, oubyen boa tarde, oubyen boa noite, la li vin yon fòm salitasyon fòmèl. Pa egzanp, ou rankontre avèk yon moun, pou la premyè fwa moun nan di moun nan, Bom dia, tudo bem? La a, kote w di moun nan bonjou, oubyen la ki se yon salitasyon fòmèl, paske la li akonpaye de bom dia, oubyen w di moun nan boa tarde, tudo bem? La ankò se yon salitasyon fòmèl, oubyen w di moun nan boa noite, tudo bem? Bòn nwit, oubyen ok, la se yon salitasyon fòmèl. Men lè w rankontre avèk moun nan, w tou di moun nan tudo bem? La a li se yon salitasyon enfòmèl, paske w itilize l trè senp, ok. Ebyen, ann ale touswit pou nou wè kote brezilyen an li menm ap pale pou kapab gen ankò abitid yo pou tande kote y ap salye moun yo an pòtigè. Se sa k fè nou disponibilize anpil videyo pou nou nan klas sa a pou kapab konnen kòman pou kapab tande, gen abitid yo. Se pa sèl mwen k ap pale pou ou, men w ap jwenn moun ki fèt nan tè a menm, ki gen lang nan menm, pitit lang nan k ap pale, lè sa w ap gen bon abitid pou tande kote lè y ap pale ansanm avè w pou w kapab konprann. Ebyen, ann ale touswit pou n al gade kèk videyo ansanm avè m. Ok, la ki se cumprimentos, premyeman, conversação, conversação, ki vle di konvèzasyon. Nou pral gade yon konvèzasyon kote moun ap salye moun an pòtigè nan videyo sa. Cumprimentos formais. Cumprimentos formais, ki se salitasyon fòmèl yo. Ok? Ebyen, touswit, ann al gade ti videyo a ansanm avèk. Bom dia, Lúcia. Bom dia, Paulo. Bom dia, Melissa. Bom dia, pai. Bom dia, Diogo. Bom dia, pai. Tudo bem? Ebyen vwala, nou sot gade ti videyo a, nou wè kòman yo salye moun, kòman yo itilize salitasyon fòmèl yo. Dakò? Ebyen kounye a nou pral gade egzakteman si toutfwa w te tande, ou pa t konprann egzakteman sa k te di nan videyo yo, kounye a nou pral wè ansanm avè w sa k t ap di nan videyo sa. Ebyen ann al akonpaye ansanm avè nou pou w wè kisa k t ap di nan videyo a si toutfwa ou pa t konprann trè byen. Men ofiramezi, si w ap akonpaye nou nan tout klas ke n ap poste yo, m kwè ke nan 3 mwa, 4 mwa, ou sipoze kapab domine lang sa. Ebyen, ann ale tousuit pou n wè sa k t ap di nan videyo sa. La, ou tande kote mesye a te di, Bom dia, Lúcia. Lúcia te reponn, Bom dia, Paulo. Ebyen, nou sot wè ansanm avèk mwen kisa bom dia vle di, ki se bonjou, e bom dia ki se bonjou toujou. Ok? Bom dia, Lúcia. Bonjou, Lúcia. Bom dia, Paulo. Bonjou, Paulo. Ok? Ebyen, pi devan ankò, Paulo ta prale ankò pou l di, Bom dia, Melissa. Melissa t ap reponn, Bom dia, pai. M kwè ke ou pa konnen kisa pai vle di. Ebyen, nou note la pou ou kote w ap wè ki ekri vocabulário. Vocabulário, ki se vokabilè. La, pai ki vle di papa. La, Melissa te reponn, Bom dia, pai. Bonjou, papa. Bom dia, Melissa. Bom dia, pai. Ok? La ankò, Paulo t ap kontinye pou l al salye Diogo kounye a, kote l di, Bom dia, Diogo. Diogo te reponn, Bom dia, pai. Tudo bem? Bonjou, papa. Oubyen, Bom dia, Diogo. Bonjou, Diogo. Diogo te reponn, Bom dia, pai. Tudo bem? Bonjou, papa. Oubyen, ebyen, n al repete ansanm avèk mwen. Bom dia, Lúcia. Trè byen. Bom dia, Paulo. Egzakteman. Bom dia, Melissa. Trè byen. Bom dia, pai. Trè byen. Ann repete avèk mwen ankò. Bom dia, Diogo. Se sa. Bom dia, pai. Tudo bem? Trè byen. Ebyen, ann ale pou n wè ankò kèk salitasyon ke yo t ap bay toujou, salitasyon ki se salitasyon fòmèl. Nou pral gade sa nan yon lòt videyo ankò. Ebyen, ann ale an konpayi ansanm avèk mwen, yon lòt videyo kote yo t ap salye, yo t ap itilize salitasyon fòmèl yo. La nou kapab wè a 1 è 45, e si e sèten li pa pral di bonjou, l ap di bon Boa tarde, Marina. Tudo bem? Tudo bom. E você? Tudo bom. Ok, mwen fè nou retande ti videyo ankò pou nou kapab tande. Kòm nou wè li 1 è 45, la li pa pral di bonjou, men l ap di bon aprèmidi ki se boa tarde pòtigè. Ebyen, ann ale tande gade ti videyo a pou yon lòt fwa ankò. Boa tarde, Marina. Tudo bem? Tudo bom. E você? Tudo bom. Ok, ebyen kòm nou sot gade ti videyo a, si toutfwa gen yon bagay ou te tande ou pa t konprann, ebyen nou pral wè touswit kisa ki t ap di nan konvèsasyon sa a. Ebyen ann al wè ansanm avè mwen. Boa tarde, Marina. Tudo bem? Marina ki se yon non moun. Boa tarde, Marina. Tudo bem? Bon apremidi, Marina. Ou byen? Ok, ou byen, oubyen kijan ou ye? Bon apremidi, Marina. Kijan ou ye? Ok. Tudo bom. E você? M si e sèten ke você se yon mo nouvo pou ou, ke ou pa t konnen kisa l vle di. La a, nou note l pou ou nan vokabilè mo a. W ap wè kote você, kisa você vle di? Você vle di ou. Se li menm ki tu oubyen toi an fransè a. Ok. E toi? E você? Boa tarde, Marina. Tudo bem? Bon apremidi, Marina. Ou trè byen. Kijan w ye? Tudo bom. E você? Ebyen, e ou menm? Tout bagay anfòm, tout bagay trè byen, e ou menm? Ok, ann repete avèk mwen. Boa tarde, Marina. Tudo bem? Trè byen. Tudo bom. E você? Egzakteman. Ebyen, elèv mwen yo, kòm nou sot wè la ansanm avèk mwen, salitasyon fòmèl yo, kijan yo ye? E nou pral gade yon lòt ti videyo ankò, kounye a kote ke ou pral itilize salitasyon fòmèl sa nan peryòd nannuit, kote lè w rankontre avèk yon moun nannuit, kijan ou pral salye moun sa, ou pral salye moun sa, ou pral di moun nan, boa noite. Nan yon lòt videyo ke nou pral wè sa. La nou pral rewè ankò yon lòt salitasyon kote ke yo pral itilize boa tarde nan yon lòt konvèsasyon. Ann al ansanm avèk mwen touswit. La li fè 3 zè 10. Ebyen nou pral wè konvèsasyon kote pral salye moun sa, pral di boa tarde yon lòt fwa ankò. Boa tarde, dona Isabel. Boa tarde, senhor Silva. Como vai o senhor? Bem, obrigado. E a senhora? Bem, obrigada. Ok, nan ti videyo sa, nou wè kote l te itilize boa tarde ankò, ki se bon apremidi. Ok, epi la nou te wè de mo ke nou te aprann nan kòmansman klas lan, kote nou te aprann senhor, o senhor, ki se mesye, a senhora, ki se madam. O senhor, le monsieur, e a senhora, la madame. Ok, ebyen, ann al wè sa k t ap di nan ti videyo sa. La, mesye Silva rive, kisa? Boa tarde, dona Isabel. Ebyen, anvan ke nou ale pi lwen, dona, ok, dona ki se yon mo ki ki nouvo pou ou tou, ke nou wè la, ke nou kapab sonye l pou nou kapab konn kisa dona sa vle di. Ebyen, dona sa yo itilize l isi o Brezil, alò se pou kapab gade yon moun, lè w fenk rankontre avèk yon moun, nou kapab di si, alò, yon fi, yon moun ki nan laj aje. Lè w rankontre avèk moun nan, pou montre moun nan gen respè pou li, ou mete dona devan non l. Ok, la ou wè Silva rive, li di, Boa tarde. Li pa di Isabela, li di Dona Isabela. Ok, la se pou kapab haute grade moun nan. Yon moun ki gentan rive nan laj, ou ba l respè l. Mete dona devan non l. Ok, boa tarde, dona Isabela. Dakò? Men Isabela te reponn, Boa tarde, senhor Silva. Como vai o senhor? Boa tarde, senhor Silva. Como vai o senhor? Epi Silva te reponn, Bem, obrigado. E a senhora? E a senhora? Isabela reponn, Bem, obrigada. Ok? Ebyen, ann repete avèk mwen. Boa tarde, dona Isabela. Trè byen. Bon aprèmidi, madam Isabela. Isabela te reponn, Boa tarde, senhor Silva. La a, li di, Bon aprèmidi, mesye Silva. Kòman ou ye? Boa tarde, senhor Silva. Como vai o senhor? Bem, obrigado. E a senhora? Byen, mèsi. E ou menm, madanm? Isabela te reponn, Byen. Bem, obrigada. Byen, mèsi. Oke? La a nan kòmansman fraz la, nan kòmansman klas la, nou te wè senhor ki vle di mesye, e senhora ki se madanm. Ebyen nou pral wè yon lòt ti videyo ankò, m kwè ke videyo ap ede nou anpil pou n tande kote ke natif yo menm ap pale. Ok, se pa sèlman k ap vin la, ki fè klas lan pou ou, ki pale pou ou, men w ap tande natif yo egzakteman kòman yo itilize mo yo, kijan yo di yo. Ok, lè sa w ap gen abitid nan avèk, w ap gen abitid tande kote natif lan pale menm. Dakò? Nou pral wè nan yon lòt videyo kote ke yo itilize boa noite. Ok, ann ale touswit, ann ale ansanm avèk mwen. Boa noite, dona Lúcia. Como a senhora está? Bem, obrigada. E o senhor? Muito bem. Ok, m ap fè nou tande l yon lòt fwa ankò, byenke m konnen ke nou p ap gentan kapte tout sa k ap di nan videyo a, men n ap gentan gen yon ide paske tout mo k di la yo, nou gentan te wè yo nan kòmansman klas lan. Ok, ebyen ann retande ti videyo a, pran san w byen pou w retande l pou w wè si w tande yon bagay ki di. Si toutfwa w pa tande, trè byento nou pral wè sa k t ap di nan videyo sa, dakò? Ebyen retande ankò pou w di m kisa ou te kapte. Pran kaye w, nòte, epi lè nou rive nan lòt paj la, kote nou pral wè sa k t ap di nan videyo a, pou w wè si w te tande byen vrèman, si sa ke ou te note yo, se egzakteman ki te di nan videyo a. Boa noite, dona Lúcia. Como a senhora está? Bem, obrigada. E o senhor? Muito bem. Ok, m swete ke ou gentan note kèk bagay ke ou tande. Alò, sa ke ou te kapab tande yo. Kounye a nou pral wè touswit ki sa k t ap di nan videyo a. Epi apre sa, ou menm w a retounen pase videyo a pou w wè si toutfwa ke ou te arive tande kèk bagay vrèman, sa w te tande a, si se sa vrèman yo te ye. Men ann al wè ansanm avèk nou ki sa k t ap di touswit nan videyo sa a. Ok, la a, ou tande, mesye a te rive l di, Boa noite, Dona Lúcia. Dona, nou rankontre avèk mo sa ankò ke m sot esplike avan la pou nou, kisa Dona vle di, ok. Boa noite, Dona Lúcia. Como a senhora está? Como a senhora está? Dona Lúcia te reponn, Bem, obrigada. E o senhor? Byen, mèsi. E ou menm? E ou menm, mesye? Dakò? E menm jan, o senhor sa ki reprezante Silva, ki se Silva toujou. Bem, e o senhor? E ou menm? Ok? Muito bem. Muito bem. Ebyen, bem, kòm nou aprann li deja nan ti videyo sa, nou wè bem ki vle di byen. Ebyen, pou di moun nan mwen trè byen. Trè byen sa, ki ou di l an pòtigè ki se muito. Ok? Muito bem. Trè byen. Ebyen, nou sot wè kòman yo itilize salitasyon fòmèl yo an pòtigè. Kounye a, touswit nou pral wè ansanm avèk mwen salitasyon enfòmèl yo. Salitasyon enfòmèl yo, ou rankontre yon brodè, ou rankontre yon zanmi, ou rankontre yon kamarad de klas, ou rankontre yon kòlèg de travay, ebyen la ou kapab itilize yon salitasyon enfòmèl. Men ann al gade tousuit avèk mwen nan yon ti videyo kòman yo itilize salitasyon enfòmèl yo. Ebyen, kòman yo di salitasyon enfòmèl an pòtigè? Cumprimentos informais. Repete ansanm avèk nou. Cumprimentos informais. Trè byen. Ki se salitasyon enfòmèl yo. Ebyen, ann al wè nan ti videyo sa, kòman yo itilize ti salitasyon enfòmèl. E aí, beleza? Beleza! Ok, yon lòt fwa ankò, prete atansyon, tande byen sa k sot di an, paske mo sa k di la yo, nou te aprann yo nan kòmansman klas la. Pou wè si w kapab kapte sa k t ap di la yo. Ann retande ti videyo a yon lòt fwa ankò. E aí, beleza? Beleza! Ok, la nou sot tande ti videyo a, nou pral wè touswit kisa k t ap di nan ti videyo sa a. Dakò? Ebyen, ann ale pou lòt paj lan kote nou pral wè kisa de mesye sa yo sot di kòm kote yo t ap itilize salitasyon enfòmèl yo. Ann ale touswit ansanm avè m kisa yo t ap di nan ti videyo sa a. Ok, la a jennonm nan rive l di lòt lan, E aí, beleza? E aí nou te wè l devan deja, kisa l te vle di? E aí, sa k ap fèt? Beleza, ki vle di anfòm. Sa k ap fèt? Anfòm? Ok, la l te reponn, Beleza, anfòm. E aí, beleza? Beleza. Ann repete ansanm avèk mwen. E aí, beleza? Trè byen. Beleza. Egzakteman. Ebyen, ann ale touswit, frè m, sè m yo, pou nou wè, la nou wè revizaw. Repete ansanm avèk mwen. Nou pral, nou rive nan moman de revizyon, kote ke nou sot wè kòman itilize salitasyon fòmèl e salitasyon enfòmèl an pòtigè. Kounye a nou nan yon moman de revizyon. Ebyen, kijan yo di revizyon an pòtigè? An pòtigè. Tande byen. Revisão. Revisão, ki se revizyon. Repete ansanm avèk mwen. Revisão. Trè byen. Yon lòt fwa ankò. Revisão. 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 Trè byen. Ki se revizyon. Ebyen, ann al wè revizyon ki se kèk ti videyo kote yo t ap itilize menm mo sa yo toujou, ki se salitasyon fòmèl yo e enfòmèl yo. La ke m ap kite w tande yo, kòm ou gentan konn tout mo k pral di nan videyo sa yo, ou menm retande pou w wè si w gen kapasite, alò pou w kapab tande sa k sot di la yo, si w gen kapasite pou w konprann. Epi, apre sa, ou menm ou kòmanse etidye epi pou w itilize mo sa yo lè ke ou pral pale ansanm avèk yon lòt moun. Ann ale tousuit ansanm avèk mwen ti moman de revizyon sa a. Dakò? Cumprimentos. Os cumprimentos básicos em português são: Bom dia! Boa tarde! Boa noite! Bom dia, boa tarde, boa noite. Os cumprimentos podem ser informais, formais. Cumprimentos. Cumprimentos informais. Salitasyon enfòmèl kounye a. Oi. Oi. E aí, beleza? Beleza. Tudo bem? Tudo bom. Cumprimentos formais. Cumprimentos formais. Salitasyon fòmèl. Como está? Bem, obrigado. Como vai a senhora? Bem, obrigada. Atenção! Homens dizem obrigado. Mulheres dizem obrigada. Ok, frè m, sè m yo, alò la nou sot wè ansanm avèk nou ti moman de revizyon sa, ti moman de revizyon sa, kote ke nou sot ap gade kòman yo itilize salitasyon fòmèl yo e salitasyon enfòmèl yo. Atenção, ki vle di atansyon, ki se yon mo nouvo pou ou, m konnen ki nouvo pou ou, ke ou pa t konnen, ki vle di atenção. Depi w wè atenção, prete atansyon, ki vle di atansyon. Repete sa ansanm avèk mwen pou w kapab gen abitid. Kòman pou di l? Atenção. Trè byen. Yon lòt fwa ankò. Atenção. Trè byen. Ki vle di atansyon. Ebyen, la ou wè, yo di ke homem, homem, nou kapab wè kote ke nou ekri e nou mete vokabilè nouvo sa pou ou, ke se premye fwa w ap tande l. Homem, repete ansanm avèk nou. Homem. Trè byen. Yon lòt fwa ankò. Homem. Trè byen. Homem ki vle di gason. Ok? Homem ki vle di gason. Ebyen la, repete ansanm avèk nou. Mulher. Trè byen. Yon lòt fwa ankò. Mulher. Trè byen. Mulher ki se fi. Ok? La, ebyen nou wè yo di w ke lè se yon gason w ap di mèsi, ou di obrigado. Obrigado. Ebyen lè se yon fi ou ye w ap di mèsi, ou di obrigada. Obrigada. Ebyen ou menm ki se yon gason, m ap kite sa kòm devwa pou ou, kisa w t ap di lè yon moun ba w yon bagay oubyen ofri w yon bagay, ou vle di moun nan mèsi, kòman w ap di sa an pòtigè? Kite sa nan kòmantè pou nou. Ou menm ki fi, kòmante anba videyo a, ekri pou nou kòman w ap di mèsi. E ou menm ki gason, ekri anba videyo a kòman w ap di mèsi. Ebyen frè m sè m yo, jodi a nou sot aprann kòman yo salye moun an pòtigè, ki se dezyèm klas nou ki sòti la. Ebyen, m ap avize nou tou ke nou te gen pou n te lage videyo 2 fwa pa semèn, men akoz de anpil elèv ki fè nou demann sa, ki di nou ke yon semèn sifi paske 2 fwa pa semèn, videyo ap pase twò rapid, yo p ap gen tan pou yo aprann, pou yo etidye. Ebyen kounye a, nou pran, nou fè le devwa pou n lage videyo yon fwa pa semèn pou w kapab gen tan pou etidye, pou w pratike. Epi m ap envite w tou, pa bliye patisipe nan gwoup Telegram nan, kote ke w kapab retire tout dout ke w genyen. Nou ap kite link gwoup sa nan deskripsyon videyo a pou w. Klike nan link lan pou w patisipe nan gwoup Telegram nan. Pa bliye pataje, abòne epi kite like pa w la. Pa gen pwoblèm, mèsi tout moun pou yon lòt videyo dimanch pwochèn, dimanch pwochen alò, eskize, pou yon lòt videyo, twazyèm videyo nou ki pral sòti. Ebyen, n ap tann tout moun e n ap di babay, mèsi. pou yon lòt klas. À la prochaine!